Yeah man, yo, m pa konprann jan madanm mwen ye an menm man, yo, pase man, li vrèman ap domine m vre man, pase li chanje avè m nan kay la man, li chanje avè m jan m di w la man. Se yon nèg m ap eseye jere la pou m veye manzè mwen, pou manzè ka, pou manzè sispann a bagay l ap fè m yo man. Ou konprann sa m di w la? Yo, ou wè pandan m ap pale avè w la, men m apèn wè yon patnè m lòt bò a la man. M pral tou jere sa, m ap rele w talè ok. M ap rele w talè epi m a di w sa k tonbe. Pa chalè non menn. Yo, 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 yo. Oh, sa k gen menm frè m? A m poze. Pa wè w menm non menn. Yo sa k pase wa inifòm doktè menn? Ou gentan doktè a wè m wa inifòm lekòl sou ou. Doktè vre, kote w ap di sa? Men pa nenpòt ki doktè. Eksplike fò, pale fò non menn. Doktè pa m nan, se pou nèg k ap manje fanm moun, e se pou fanm k ap pran mari moun deyò a. E vre wi. Se pou sa. Bon m di w, ann kite parantèz la menn. Wi. Ou konn sa k pase? Se yon game m pral ba w jere mwen. Sa game? Madanm mwen chanje avè m nan kay la. Sa k pase menm? Monchè, lè l fè manje, li te konn ban m ti graten sou kote. Kounya l pa fè bagay sa ankò. M pa ka di w si se vwazin nan menm. Li bay. Li pa ba w graten ankò? Li pa ban m graten ankò menm. Enben, bagay yo chanje sou ou la menm. Wi, bagay yo chanje menm wi. Telefòn ou ap sone menm. Oh. Alo? Yo. Yeah. Yeah man, ti fanm nan pase nan kay la. Kiyès menm? Ah, ti fanm wouj lan monchè. Sa anba l laj, anlè l. Ti fanm men anlè l fen, anba l men lajè a. Ou pa wè kiyès toujou non? Katiana? Wi, Katiana. Banm di w yon bagay man. Se paske w malad wi ki fè w ap fè sa w ap fè a. Ou menm m pral bay jere yon game pou mwen, epi se ou k ap manje madanm mwen? M pa manje madanm ou non frè m. Ah, banm di w yon bagay. Bon m tande Katiana ou di w pa manje madanm mwen menn. Se paske w malad ki fè w fè sa w fè a tande. M pral geri w. Ah monchè.